Papa, m p ap kapab pote m pi. Ou pa ka mache cheri? Ebyen vin non pitan. Dòk la genlè. A e pa dòk la? Sa k ap fèt? Sa k pase? Bon m di w dòk la men sa k pase. Pitit fi m nan men pandan l ap jwe anlè do kay la kay lan, epi m pa konn si se nan fè bak, li sot tonbe men li frape nan senti. Li frape nan senti. Ede m, ede m menn, ede m paske travay m sot travay m pa gen tan. Pye li kase, pye l? Li pa menm ka kanpe dwat non dòk la. Mete l atè pou wè. Met, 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 met. Kanpe cheri. Ede m dòk la, ede m dòk la. M ap prese m bagay paske vrèman prese la, mwen m pa gen tan e. Men sa, ok. Oh, dòk la sa se remèd vè ou preskri m la. Si timoun nan pa t gen vè nan mouda l, li pa t ap monte yon do kay pou l tonbe.